Cheguei! Bonswa tout moun, se Kelida China. Nan videyo jodi an, nou pral pale de 5 manti ke tout fanm bay. M konn w ap kouri sou videyo a la pou vin konn manti sa yo. Wè, si w se yon fanm ou fèk rive sou videyo sa, gade videyo sa jiska lafen pou w ka di m si w poko janm bay youn nan manti sa yo. E si w se yon gason tou, gade videyo sa jiska lafen pou w ka di m si mennaj ou oubyen m pa konnen manmi w, matant ou, sista w, oubyen yon zanmi w poko janm ba w youn nan manti sa yo. Wè, m konnen w ta renmen konnen tout manti sa yo, pa bliye abòne a chanèl la, si toutoufwa ke w potko abòne a chanèl la, kite yon like nan videyo sa pou mwen paske sa ap fè m byen. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen pou w ka di m tout bagay nèt. Vini avè m nan videyo a e pa bliye swiv mwen sou Instagram. Vini avè m nan videyo a. Wè! Premye manti ke tout fanm bay, Jesus, fanm pa janm gen rad. Fanm pa janm gen rad. Gade, fanm mèt pa gen kote pou l te met rad. Li mèt te gen yon chanm plen rad. Hello sista ann al nan maryaj la avèm non. Boo, kòman w ye mon amour? Non, m pap ka ale non. M pa gen rad. Non, humm rad sa m te al nan maryaj ti Jàn nan avèl deja. Non, woz la m t al nan gradyasyon gran sè m nan avèl. Non, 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 mawon an m te mete l yè. Humm bleu a m sot legliz avèl dimanch pase non m pap ka ale non fòm ta ka al achte yon lòt rad tou nèf non non. M pa konn sam fè avèk sista m non li pa janm gen rad e li pa menm gen kote poul met rad non wi monchè fanm papa fanm pa janm gen rad li pa gen rad li pa gen sandal. Fanm pa janm gen rad. Evite l sòti pou tande. M pa gen rad. Fanm pa janm gen rad. M pa konnen si se espre n fè medam bon m pa konnen. E nan tout men tout fanm nèt sa ye. Tout fanm nèt. Tout tout fanm nan mond lan. Tout moun konsa. Tout tout la konsa nèt. Yo pa janm gen rad menm. Fanm pa janm gen rad. Jesus. E dezyèm manti ke fanm toujou bay. Fanm toujou di w li prè. Gade, li mèt potko benyen, l ap di w li fin makiye. Manti! Manti! Tann mwen m ap vini. Allo, sista! Hey, m anfòm wi. Ok, pa enkyete w. Ou deja prè? M ap vini. M deja prè wi mwen menm. M gentan met rad sou mwen, m makiye m deja. Wè, soti m ap soti la. Pa gen pwoblèm, mwen tann mwen 5 minit, ok? 5 minit. Dakò. Et je t'aime aussi mon amour. Ok, ciao. Hey, m poko menm benyen menm. Jesus! Manti! Manti! Ha! M di w manti! Manti! E twazyèm manti ke fanm toujou bay, fanm toujou di w, cheri m pa jalouz. Mentira! Manti! Ou kwè l vre? Ou kwè l? Fanm toujou di l pa. Kisa? Mennaj mwen ap like foto Dina. Ki oh fanm sou pwofil li? Non, m pa non, m pap ka pran sa nan men l. Oh oh. Non, sa pap fini konsa. Alo? M pa konprann. Poko, pa m wap like foto Dina? E fanm sa k sou pwofil ou a kiyès li ye? Kiyès li ye? Ah wi, se kouzin mwen wi bebe. Wi. Men w te di m ou pa jalou. Ah manmi, ou te di w pa jalou. M ba w pri sa w pale la? Non, m pa jalou. M pa jalou, m gen dwa pa asepte tout bagay. Wi, m te di w m pa jalou. M pa janm jalou. M pa jalou. M pa janm jalou. Men gen bagay m gen dwa pa asepte sa. Jalou. Se pa vre! Se pa vre! Manti! Ho! E katriyèm manti ke fanm toujou bay, fanm toujou di konsa, mwen menm, m pa menm kyè pou li. Sa se lè l gen pwoblèm a mennaj li. M pa menm kyè pou li menm. Manti! Alo? Kot sa m fè a la w pa ka padone m? Nan kisa m ap padone w la? Nan kisa m ap padone w la? Èske m pa pale w deja pou bagay sa a? Èske m. Men, men cheri, a, ki mele m w ap fè stil, ok, pa gen pwoblèm. M pa menm kyè pou ou menm. Mele mwen. E ou menm si w k ap rele m nan, m gen pwoblèm a mennaj mwen deja. Manti! Manti kè l ap rache. Se pa vre! Ou kwè l? Manti. E senkyèm manti pou n fini, ke fanm toujou bay, Fanm toujou di, jodi a m ap dòmi bonè. Manti! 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 Se lè li lè li gade li wè. Aswè a m ap dòmi bonè. M gentan gade sèl ti epizòd sa. Oh, li vrèman bèl. Oh Jesus, ayayay. Ah, m ap gentan gad dezyèm nan wi. Ke m wè kilè li la. Ah, ok, m ap dòmi nan 9 è kanmenm. Wi. Ayayay. Waw. Oh, m ap gentan gad twazyèm nan wi. Ayayay. Waw. Ah, Jezi, banm pran yon zòrye. M ap gentan gad senkyèm nan wi. Waw, sa fre nèt. Minwi sou li, l ap di woy m pral travay demen, woy m pral lekòl demen. Manti, fanm toujou bay manti sa yo. Ok, m kwè w te enjoy ti video sa. Pa bliye kite yon like nan video sa pou mwen. Abòne ak chanèl la si w poko abòne ak chanèl la. Rete branche pou yon lòt video. Bye bye. Ciao! Pa bliye di m manti pa w yo nan kòmantè.